Sa genyen? Men non la, se yon fason pou m ka fini, fini ak sistèm ou vle entegre nan mwen an. Ki sistèm, bebe? M bay tèt mwen anpil pwoblèm, kòman w fè w ap pede di pou m bat ou? Ki mòd de vi sa? Ou gen de chwa. Se swa ou chwazi ke m trete w tankou moun, tankou fi, oubyen nou kite sa. W ap kite m? M pa gen le chwa non. Kòman w ap kite m nan cheri? Bon m gentan ap mache di tout zanmi m yo m pa selibatè ankò, kounye a w di w ap kite m? E afè koze fanm m ap plede bat ou, w ap plede di m lan. Sa sa fè? Non, m p ap pran l nan men w. Si w gen chwa la, wè m kite lakay la, m fè w vin la pou m ka pale avè w. Se swa ou aksepte viv tankou moun, oubyen ou aksepte viv a jan de moun ou te konn frekante yo, w al jwenn yo ankò. Epi m sanse fin pale wi. Ou ap reflechi, ou poko di m anyen non. Ou chwazi pou m trete w byen. Si m pa chwazi pou w trete m byen, w ap kite m? M gentan di w sa la wi. M di w sa. Cheri, m pa ka kite w ale. M pa ka kite w ale. M pa kapab. M fin abitye avè w. M pa kapab. Sant kò w ap manke m nan kay la. Non, sant kò m p ap manke w pou ou. Paske se sant kalòt ki manke w nan relasyon w te ye. Ou pa ka di sant kò m ap manke w. M fin abitye avè w. Ou pa fin abitye vre. Kidonk, ou chwazi pou w viv vi m vle w viv lan, pou m trete w byen. Ou dakò? M ap eseye. Ki pa w ap eseye? Nan sosyete a, se nou menm ki koz yo trete nou mal. Se pa paske ou te jwenn moun ki t ap maltrete w pou w vle pou lòt moun pran w y ap maltrete w menm jan. Se sa k fè, leplisouvan n ap di gason se chyen. Pandansetan, n ap di gason se chyen an, nou gen papa tou. Ou frekan. Ou vle di Non, se pa sa m di. Ou pa di m se chyen. M di w leplisouvan, jan de moun tankou yo, jan w vle aji an, jan w ta pale la, se sa w ta pral di pi devan. Paske lè kòmsi sa w vle a w pa jwenn li, se pa konsa w ta pral plede ouvè bouch ou fè menm jan w ap mache di w pa selibatè. Kounye a la, lè m t ale kite w la, ou pa t aksepte mòd de vi m t ap ba ou a, ou ta pral di, o gason se chyen, ou pa gen chans nan gason. Pandansetan, se ou menm ki boule chans ou. Kòm ou sanse di m w ap adapte w ak vi m ap ofri w lan, nou pa gen pwoblèm. Men, fò m pa janm tande sa. Paske w pa ti bèt. Non, mwen m pa. Sa se yon lòt bagay. N ap jere sa. N ap jere sa. Ah, ok. M konprann, cheri. M cheri. M ap adapte m. Mwen soufri ti tab la, fò w ban m ti tab la. Non, nou pa pwoblèm. Nou ka jere ti tab la.